jere zòn nan, frè m. M pap kite nenpòt piti vin fè bagay. Chak fwa m bò kote w, chak fwa m bò kote w, ou toujou ap fè bagay sa menm. Yo, yo, ti machann dega. Gade lè, gade lè, mesye, m ta fout misye yon zoklo. Deplase, zanmi. Pase nou ay timoun mwen an, mesye. Wè si se te sè misye ki t avè l la, m t ap kraze fi kòm nou gen ma. Wè n ap vin yon gwo nèg, mesye, k ap kraze. Yon gwo nèg k ap fè bagay, nou ka fè kwa nou koulè de. Deplase la. Deplase. Yo, m ap di w deplase a, frè. M ap di w deplase a. Non, monchè. E mwen k dirije zòn sa, wi, frè. E mwen k dirije la, zanmi m. Wè ti zòn sa frè, e pou m pote l sou do m zanmi. Nou ka fè w kite zòn sa tou wi pandan pwosè sa. Kisa? Ou pa ka fè m kite l la. Yo egare. Sa nou ti egare fèk sot nan mòn men. Sa k genyen piti? Oh gade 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 misye menm. Misye sanble a yon machann dega ansyen chan misye genlè ye. Gade yon nèg san santiman, san karaktè, sangwen, san vègòy. Fèmen djòl ou la zanmi. Oh! Konsa pou w ap pale avèk yon moun sitwayen? San santiman, sanginè. Sa w gen la? Sa k ap pase w konsa? Hein? Bòs mwen. Sa k ap pase w la? Bòs, bòs, m gen fanmi wi bòs la. Ou gen fanmi? Bon w gen fanmi e bò lari a w vin betize avèk moun. Rale zam bòs la. Oh. Si e bouch ou atè, sa w fè a pou w pa janm fè l ankò.